Jounen jodi, gras ak entènèt nou gen chans tande e wè sa k ap pase nan mond lan. Si w bezwen gen bon jan enfòmasyon sou sa k ap pase nan peyi Dayiti, sitou nan geto yo, branche chèn ou renmen anpil yo, RL Prod ak Obsession Production ki travay men nan men ak anpil lòt chèn tankou Haïti Diversité. Pou pa rate ankenn emisyon, lè w abone, klike sou ti klòch la. Answit, fè yon lòt klik sou tout epi w deja valide. Mèsi poutèt ou fè pati fanmi an. Nous sommes les chaînes de l'info. Bonjou, bonswa tout moun, se avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Ebyen anpil detay jounen jodi a la pa rapò ak emisyon sila, èske nou konnen Abelson gwo nèg li menm li pa nan lapolis ankò, li se pòt pawòl sendika lapolis la ebyen li jwenn revokasyon l, tout eleman yo atravè emisyon sila. Èske n konnen jounen 2 septanm nan gen anpil kout bal ki maye ankò sou Bèlè mezanmi? Humm tèt chaje pou moun ki ap viv nan zòn sila. Èske nou ta renmen gen plis detay tou pa rapò ak batay ki genyen o nivo de wo e ba Belè, nan zòn nan wo e ba Makajou an kèlke sòt, koridò Maya tou sa pa rapò ak desant dè lye Barbecue te fè nan dat 31 out pase a? Èske nou konnen Barbecue gen sòlda li ki tonbe nan kad batay sila? Ebyen, rete branche, donk on va revenir dans quelques instants justement pour vous donner un maximum d'infos. Revivez les événements d'une autre manière sur votre chaîne. Allez, c'est parti! Merci d'être avec nous. Ebyen, Abelson Gwo Nèg, nou te wè misye dènyeman. Sa fè kèk semèn depi ke nou te reyalize yon emisyon pa rapò ak yon deklarasyon li te fè sou kesyon yon ti moto. Èske nou sonje kanaval ki di ti moto, Micky gon gwo moto, lòt djaz yo gon ti moto. Ebyen, misye gon ti moto, yon ti Honda 50. Se avèk li li fè tout pakou. Li di ke tout kote yo transfere l nan lapolis la, ebyen se la li te toujou ale avèk ti moto sa. Donk sa fè l'objet d'une émission sur RL Prod et Obsession Production. Donk si nou al chache, n ap wè emisyon sila. Bon, misye di ke li pa fè gwo ekonomi jisteman pou kapab achte machin. Donk li menm li pa gen machin, li pa nan kòripsyon, donk ti sa yo ba li a se avè l li viv. Men jounen jodi a la, fòk sitiyasyon an chanje pou lè polisye. Donk li fè pati de sendika lapolis la. Men ekoute byen, sendika sa li fè fas ak yon seri de politik, byen si. La politik politisyèn te vle rekipere sendika a o pwen ke nou wè ke Yanick Joseph li menm fè anpil pale anpil, li fè anpil politik, li te pran tèt sendika e kèlke jou aprè vin gen diskisyon ki pete, anpil voice ki ale sou WhatsApp, bagay la vin pran lari e finalman elle a décidé justement pou retire tèt li nan kesyon lapolis, se pa nan lapolis ankò, èske jounen jodi a la l pral konsakre vi l ak afè pèsonèl li oubyen a la politik, paske se yon moun ki te kòmanse pran kèk ti dan an matyè politik. Donk, kisa ki pase o jis? Poukwa la revokasyon de Abelson Gwo Nèg? Ebyen, otorite yo di ke misye mank dega a lega de lansyen minis de la jistis Lucmane Delille. Se poutèt sa li menm li jwenn revokasyon ni nan lapolis la. Men atansyon, il y a d'autres dossiers. Wè, d'autres dossiers justement pour vous dire que Abelson Gwo Nèg ta pral fè yon emisyon ki rele Polisye Ann Pale. Donk li ta pral fè emisyon sa a sou antèn yon radyo nan kapital la. Se te le moman le pli ideyal jisteman pou kapab di tout sa yo santi, tout pwoblèm y ap fè fas. Donk fè eko ak revandikasyon polisye yo atravè emisyon sila. Èske se pou sa? Je sais pas encore. Men m gen enpresyon ke sa n pral di w la a, li kapab konstitye yon eleman enpòtan nan revokasyon Abelson Gwo Nèg. Paske l'appel a été lancé pou 7 septanm k ap vini la a, pou polisye yo pran lari pou al denonse sa nou rele ensekirite atravè la rejyon metwopolitèn de Port-au-Prince e nan rès peyi a. Non, Abelson, non, erè! Paske ou pa ka polisye pou al nan fè mach pou denonse ensekirite. Men qu'est-ce que ça veut dire? Kisa popilasyon pral fè? L pral mete 2 men l nan tèt li epi l al lage tèt li nan lanmè? Paske lapolis li la pou pwoteje e sèvi, lapolis li la pou fè represyon, lè moman an rive pou fè sa, ebyen bon, lapolis pa ka fè l, lapolis mande padon, li di li menm, li viktim ensekirite tou. Bon, pwoblèm. Donk m gen enpresyon ke sa se youn nan eleman ki ta petèt lakòz yo revoke w. Èske se evidan pou nou kapab tande eksplikasyon pa rapò ak revokasyon sila? Ebyen wi, nou pral fè w tande Michel Verrier ki se pòtpawòl adjwent IGPNH la k ap bay eksplikasyon pa rapò ak revokasyon Abelson Gwo Nèg. Gen òganizasyon dwa moun ki te ekri Enspeksyon Jeneral pou fè nou konnen ke y ap fè polisye Abelson Gwo Nèg abi. N ap raple nou, te genyen nan enspeksyon jeneral yon dosye ki te louvri sou polisye Abelson Gwo Nèg swit a move konpòteman li te afiche fas a minis jistis peyi nou an alepòk. Enspeksyon jeneral te sezi de dosye a. Yo te plase polisye Abelson Gwo Nèg an mezi konsèvatwa. Pandan li an mezi konsèvatwa lan, li afiche ankò de trè move konpòteman ki pa diy ditou de yon polisye. Paske yon polisye gon jan pou ye. E swit a tout move konpòteman sa yo, Abelson Gwo Nèg ki te pòtpawòl SPNH, SPNH la te pran desizyon pou yo te ekate li de pòtpawòl ke li te ranpli nan òganizasyon yo a. Pou kounye a la, Abelson Gwo Nèg, rapò li te ale jwenn otorite lapolis yo, rapò la sinye, yo dakò avèk rekòmandasyon IGPNH te fè, kote nou te mande pou yo ranvwaye polisye Abelson de enstitisyon an. E pou koulye a la, rapò la, li retounen nan enspeksyon jeneral, sinye pa tout responsab direksyon jeneral e ministè jistis. Bon, pòtpawòl adjwent lan te pwofite jisteman pou kapab bay kèk ti detay pa rapò ak ankèt sou konpòteman sèten ajan CIMO te afiche. Se te a Jakmèl nan kad yon manifestasyon kote elèv yo te fè pou kapab mande pou gen pwofesè. Men, elèv la tou li te un ti peu dejenere, paske bon, misye te tire kou sou polisye yo, men malgre tou, gen sèten polisye ki an sanksyon, gen sèten y ap etidye ka yo pou wè èske sanksyon an te kapab pi loud an kèlke sòt. N ap kite dosye sila, nou pral dirèkteman nan dosye ki konsène Barbecue. Bon, afwontman jan n te di w li a o nivo de Belè, nan zòn Makajou, Nan zòn Maya, donk nèg Barbecue yo avèk nèg nan zòn sa yo ki an rivalite avèk li, pase a laksyon ankò yon fwa. Jan n ap gade la a mezanmi se anpil kout bal k ap tire sou Bèlè ankò yon fwa. Mezanmi èske gen kote pou tire kout bal ankò paske bon dega fin fèt, moun nan lari ebyen kounya la se anpil kout bal k ap tire. Kisa k ap pase? Èske sèt fwa si Barbecue pral pran revanj li pou touye anpil sòlda rival? Èske nèg yo pral kontinye mete sòlda atè pou Barbecue? Paske n konnen Barbecue nan dènye batay sa yo li pèdi anpil sòlda. Èske se sa ki pouse li aleksè? Jisteman pou kapab antre nan batay sila a, ebyen n ap genyen de pli zanple enfòmasyon nan pwochen emisyon nou pral fè sou antèn sila paske nou konnen ke sè dènye jou ben se batay sa ki domine kotidyen laprès. Antouka jan m di ou la rete branche pou kapab gen yon maksimòm enfòmasyon konsènan batay sila. Donk pou lenstan nou poko ka konnen konbyen moun ki mouri men de tout manyè le landmen n ap eseye kontakte kèk moun e pou rann nou sou plas pou kapab konnen kòman batay sa li menm li pase. Barbecue se peut-être le roi de la jungle, ouais, le roi de la jungle. Donk misye li menm li vle mete pye l kote l vle, men genlè genyen retisans pa rapò a nèg maya yo. Alò, nou sonje dat 31 ki te sot pase a la, desann dè lye Barbecue, anpil kay boule, anpil machin ensandye. Donk, yo mete chaj sou do Barbecue kòmkwa se li menm ki ta fè aksyon sila pase mòd operatwa li se konsa. Men ekoute byen, quand on provoque quelqu'un, petèt èske l dwe reyaji? Je sais pas. Paske nan samdi, nèg maya yo fè 2 mò pou Barbecue. Èske la a, li kab kanpe gade? Paske, ou konnen, nan tèm bandi, lè w atake nèg la, ou fè mò pou li, ebyen, si l kanpe gade w nan je, se sinonim lachte. Donk, kriminalite a l gon jan l fonksyone. Ebyen, Misye di nèg yo l ap pote boure, ebyen pote boure a, rezilta a boule machin, boule kay, men atansyon, nan kad pote boure ki te fèt nan dat 31 out la, ebyen nèg maya yo anpil nan yo te la e yo te reziste. Reziste kòman? Anpil kout bal yo tire ak babekyou. E nan kad batay sa menm yo te a kou de minisyon. Donk nèg yo pat gen bal ankò, ebyen nèg yo oblije chape poul yo. Men atansyon nèg yo te gentan fè mò pou Babekyou daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou. Enfòmasyon nap mete o kondisyonèl paske nou menm nou konnen se lenpasyalite ki kont pou nou. Nou pa kouri petèt afime yon enfòmasyon ki vin jwenn nou menm lè nou ale nan sous nou gen de detay men imedyatman. Nou pat sou plas, ebyen nou pa ka kouri di se vre ou se manti. Men, enfòmasyon ta fè konnen gen 4 oubyen 6 nèg ki tonbe nan kan Babekyou a, e Babekyou te pran nèg sa yo, li mete yo nan machin, li ale avèk yo. E gen anpil kout bal ki tire o pwen ke Babekyou nan chache pozisyone l pou kapab tire kout bal, ebyen misye e grafouyen nan pye, e li grafouyen nan vizaj, daprè tout enfòmasyon ki vin jwenn nou. E gen yon lòt bagay ankò. Nan kad batay ki ap fèt, pa bliye ke nan Site Solèy gen yon gwo batay pou kontwòl teritwa, yon batay jewografik ki ap fèt ant mesye yo, Wo Site Solèy avèk Ba Site Solèy, Ba Site Solèy ki kontwole pa Gabriel. Bon, Gabriel nan kad batay sila a ki ap fèt nan zòn Bèlè la, ebyen, il a anvwaye 100 sòlda an ranfò jisteman pou kapab vole o sekou de la popilasyon de Maya. Ebyen, se sa ki pase, gen anpil lòt nèg ki tounen, nèg Gabriel yo tounen, e aprè atak Babekyou fè nan dat 31 out la, ebyen nèg yo ta pral bay yon replik lakay Babekyou nan Dèlma 6 pou al boule plizyè kay. Imedyatman, Babekyou okouran de nouvèl la, Babekyou a mobilize sè twoup. Plizyè santèn nèg kanpe ap tann nèg yo. Nèg yo pa vini paske yo konnen Babekyou byen prepare pou yo, yo pa vini. Ebyen ki sa k pase? Nèg yo an revanch, nèg yo ale nan Ba Makajou, nèg yo al mete nèg an bourik yo deyò. Yo mete nèg yo deyò, nèg sa yo mete deyò yo, y al jwenn Babekyou e Enfòmasyon yo fè kwè genyen kèk kay ki boule tou nan ba Makajou a. Donk, pou montre nèg yo bagay la pa dous tou. Donk, pou kwè li la, a nenpòt ki moman, batay ka pete e lòt bò sa a, mezanmi, popilasyon pa alabri paske nou konnen a chak fwa batay la pete, enben, se popilasyon an ki toujou veritab viktim bagay sila a. Leta pa ka di anyen. Nou pa ka mande Leta pou l di kichòy paske Leta li fè prèv de laksism. Sinon. Sètèn konplisite. Bon, pwoblèm total. Bon, antouka, peyi a p ap gouvène, pa gen dirijan, donk se chak moun ki pou ap veye sou tèt ou, priye. Se priye n ka priye, priye. Men mesye, m mande nou tanpri souple bay pèp la yon chans. E sispann tire kout bal. Si n ka fè lapè, fè lapè pito paske jan bagay la ye la, pèp la pa ka pran kout bal ankò. Mèsi la fami, m te kontan avèk nou sou chanèl la jisteman pou n te kapab pataje ti moman sila. Kòm nou konnen, se toujou fè yon maksimòm de pataj, yon maksimòm dabonman an retou pou kapab gen plis moun ki yo menm rann chèn sa pi entèraktiv. Babay la fami, kenbe rèd.